Mwen di w konsa, mwen pase nan èpòt Punta Cana. Mwen fè tikè m Punta Cana, Bogota, Bogota, Mexico City. Ou te Ayiti? Mwen desann nan kapital. Wi, m te Ayiti, m antre Sendomeng. Ok. De Sendomeng, m antre Meksik san pwoblèm. Ok. Ak orijinal tikè a. Sa se Orijinal. Orijinal tikat. Ou pa ka fè de eskal. Ou pa ka tranzite de on airport a on airport san w pa gen viza elektwonik Kolonbi. Ou pa ka fè plis ke 8 èdtan nan airport la. Si w fè 8 èdtan, 1 minit, ou dwe gen viza elektwonik. Eskal ou dwe fè yo, make sure li se Bogota. Bogota. Ok. Se sa m ka di yon moun. Make sure eskal ou fè yo, se Bogota li ye. Se sa m ka di yon moun. Make sure ou gen tikat afè moun ap di w. Pa okipe raketè ki pral mande w konbyen papye. Ou pa bezwen papye depi tikat ou orijinal. E ni tou ou te gen rezidans pèmanan. Pa okipe raketè k ap di w l ap fè w pase nan lòt liy ayeryen. Se Avianca sèl k ap pote w depi w se depòte. Se sa m ka di yon moun. Ok. Depi w se depòte, ou pase alèz. Sof ke lè y ap tcheke w, yo pran tan pou yo tcheke w paske depi nan airport Punta Cana, se isit la la yo voye tikat la pou yo ka ba ou boarding pass la. Lè yo fin ba w boarding pass la, ou antre nan imigrasyon. Sendomeng, moun yo pa bezwen fè kè yo sote, se tikat la y ap tcheke depi li bon. Depi tikat ou fin bon, yo mete so pou ou. Just yo mande w, èske w se depòte? Ou di wi. E idem tou lè w rive nan èpòt Mexico a, se sa yo di w. Yo di w konsa, ou pa ka soti avè tikat la ankò. Yo mande w poukisa w te soti, kote w te ye, ou di ou se depòte, di a tout bagay, yo di ou gen yon sèl soti, yo ba w chans lan, next time ou soti, ou ale yon lòt kote, y ap pran l nan men w, w ap pèdi l. Apre sa, anyen ankò. Anyen ankò. Bon, Non. E, jounalis Jackie Mix, ban m yon ti detay non sou kesyon arestasyon, kòman sa ye pou moun ki te vwayaje a tikat yo? Kòman sa ye Pa gen arestasyon pou moun a tikat. Moun yo kenbe, A fo se moun tikat. ki genyen fo tikat ak pwotokòl. Paske lè yo pase tikat la nan aparèy, gon kòd ki moute anba tikat la, gon bagay ki grave, kankou te gon katon bank, lè w al achte, ou pase l, ou mete senyò pou kòd la monte. Gon kòd ki monte. Paske depi yo antre l, li pa pa, epi tou, moun yo gade tikat yo a byen. Tikat yo a gon èg k ap limen anba l, on so, so a tankou on èg. Avèk, fòk li make koup, koup sa, se li yo pral antre, l ap bay tout done w. M pa wè anyen. Bon, m pa konnen si tikat la nan men w, gade tikat ou a, Jackie. W ap wè bagay ki griji griji yo, se li yo pral pase. M gentan ap gade la. Li an nwa, li tou nwa. Li tou nwa, l anba nan dènye pozisyon an. Se li yo pral pase, depi l pase l gon kòd l ap bay. Se kòd sa, lè w rive nan èpòt Mestik la, y ap pran yo ba w yon fèy nan avyon pou ranpli, pou mete non w, prenon w, e ki lè w te gen vwayaj, nimewo gate kote w te ye a, e nan èpòt la, epi e nimewo paspò w, nimewo tikat la, nimewo tikat ou wè k parèt vizib la, avèk lè w rive nan Mestik la, kòd sa yo pral pran l yo mete l pou yo ba w so a. Men m pa rete kwè si w genyen fo tikat ou ka rive menm jis la. Menm lè w wè on raketè ta di w li gen moun nan èpòt Punta Cana pou l fè w vwayaje, se kòve w ap fè. Lè w rive Bogota, anvan w al moute avyon an, yo pran tikat la, yo pran tikè a nan men w. Anvan, premye sa yo mande w kote rezidans ou. Paske se kòve moun yo ap fè w fè. Kòve an, kòve an bon, nan bon ti mamit. Se sa m ka di yo, Jackie, m pa ka di yo plis ke sa. Ebyen, mèsi anpil, e m swete Bondye kontinye beni w epi al bay lwil la. Ou konnen, ou konnen, lè w Ayiti ou bay lwil la yon jan, epi lè w nan entènasyonal la ou bay lwil la yon lòt jan. Afè raketè ap di w tès kowona, tès kowona non, yo pa presize sa. Yo pa mande tès kowona? Non. Ebyen ok. Ebyen m ale wi la. M a rele w talè. E bon m nouvèl, bon, ou konnen nou p ap ka mande pou lòt. Depi prezidan m fin mouri, aprè yon mwa, depi tranbleman de tè, aprè m fè 8 jou ap mache nan forè Daryen, vòlè, gen vòlè, bèt sovaj ka manje m, gen moun la, timoun 13 an m ap gade y ap vyole devan m, k ap depòte la. Lapolis pa vle laprès gen imaj kote m ap desann tankou yon kriminèl. M pa kriminèl. Sèl krim m fè, sèl krim m fè, se anvi m anvi viv. Sèl krim m fè, se anvi m anvi viv. Si m pa t anvi viv, m pa ta pral riske vi m. Fè 8 jou ap mache anndan forè Dayiti. A ki santiman ou 8 jou nan forè Dayiti. A ki santiman ou retwouve w Ayiti jodi a la? Ki santiman? Yon santiman de wont. M wont pou lapolis. M wont pou leta peyi m. M wont pou pa gen prezidan. Kiyès k ap siyen depòtasyon sa yo? Plis pase 8 avyon gentan depòte jèn la. Jèn sa yo te rese, te gen moun yo t ap okipe. Jèn, nou pa ka manyen zam, nou pa ka manyen zam, nou pa ka al jwenn Izo, nou pa ka al jwenn Babekyou, nou pa ka al jwenn Babekyou. E lavi n ap chèche. Si m pa t anvi viv, m pa ta pral fè 8 jou, 8 jou, 8 jou ap mache anndan forè Si w ta jwenn opòtinite pou retounen nan lòt peyi ankò, kisa w ap fè? M pral tounen paske m pa ka viv lakay m. M se yon inivèsitè. M fè 2 fakilte. M son spesyalis an devlòpman. M son teknolojis medikal. M apèn gen 32 zan. M fini, ekskize m, m fini depi an 2016. M pa janm jwenn travay. Sèl travay mwen, sèl travay mwen, se al fè sa m al fè a. E lakay blan, yo mete m deyò lakay anm.